operasyon sa a ke n mennen pou n poze lapat sou yon sitwayen. Malerezman, bon, gen moun ki di lè w sitwayen se lè w peye taks. Bon, sou yon Ayisyen ki kanmenm pou anpil moun te reprezante yon gwo menas, se Arnel Joseph. Bonswa, pòtpawòl. Alo? Alo, wi, ou tande mwen? Wi, wi, nou resevwa w 5 sur 5. Bonswa Guerrier, bonswa oditris e oditè Radio Mega, se yon plezi pou m reponn a kesyon ou Guerrier. Lapolis mennen jodi a yon kokennchenn operasyon, yon ti detay sou operasyon sa a, men nouvèl la tonbe, li te 7 è 30 minit e nouvèl la rantre Pòtoprens, arestasyon Anel Joseph. Di nou, konfimasyon de nouvèl sa a e kèk ti detay anplis. Efektivman Guerrier, e depi kèlke zè, direktè jeneral lapolis la an pèsòn t ap kowòdone operasyon sa ki te mennen avèk inite espesyalize dcpj e avèk ansanm inite espesyalize nan depatman Sid la. E efektivman, Anel Joseph, chèf gang Vilaj de Dye, de Machan Desalin, twouve l kounye a sou kontwòl lapolis. E ankèt yo, yo an kou, y ap kontinye alò, e ki pou pèmèt ke yo rekeyi yon ansanm denfòmasyon. Donk, ki pou pèmèt yo etann operasyon sa a vè kote l dwe ale, e rasanble prèv yo, e eleman materyèl yo ki pou pèmèt ke nan lè meyè delè, yo kondwi l pa devan otorite jidisyè yo pou yo kapab di yo dwa. Di nou, èske se operasyon an te trè fasil oubyen nan ki sikonstans menm ke yo arete l? E jisteman, mwen di w piske se yon operasyon ki te kowòdone pa direktè jeneral la pèsonèlman, donk li pa ta ka toujou fasil, paske anfèt si li te fasil deja, e sa ta rive fèt deja. E men un fait est certain, c'est que nou te gade pasyans nou, nou te gade tout pwofesyonalism e ke sa mande, e an depi de sa k te pase deja, de echèk e ke nou te esuye deja pa rapò a de tantativ ke nou te fè deja, e an depi de sa tout lòt moun ta ka konprann e opine, men nou menm nou te aprann e de ansanm de sa k rive deja ki te pèmèt ke nou pote rezilta e jodi a tout popilasyon an t ap tann sa, men vwala sa rive, donk Anel li sou kontwòl lapolis e mentenan nan yon tan ki pa twò lwen otorite jidisyè yo ap kapab jwe patisyon pa yo. Nan ki zòn y arete misye, komisè? Bonnefin, lopital Bonnefin dans le sud d'Haïti. Enfòmasyon ta fè kwè ke li ta pral sibi yon operasyon chirijikal e lapolis li anvayi espas la e pran l, men èske li te genyen lòt moun ki te akonpanye l? E enfòmasyon nou gen kounye a la pa pèmèt nou di plis, e pa pèmèt nou di si l te gen lòt moun ou pa. E men nan lè k ap vini yo, enfòmasyon ap ka tonbe, a se moman la nou kapab fè yon ti pale ankò e opinyon piblik la ap kapab enfòme. Kesyon estratejik, se vre ke pozisyonman kote l ye pou kounya, li kanmenm, bon lapolis gen dwa estime ke l pa twò enpòtan, men èske yo gentan transfere l Pòtoprens oubyen l toujou nan depatman sid peyi a? E fò m di w ke se operasyon an li ap kontinye, e l ap kontinye, men tout inite ki konsène pa operasyon sa a, yo a pye dèv, e y ap travay, e jan m di w la, nan yon ti tan ki pa twò lwen, opinyon piblik la ap ka enfòme de eta davansman ankèt sa a e ki swivi ki fèt pa rapò a dosye sa a. Gen de moun ki estime ke li te sipoze fin pran swen an, fin fè operasyon an, e lapolis te ka toujou rete prezan e paske mete l an eta darestasyon pandan l ap pran swen an e kòm polisye, teknisyen, de moun ki gen savwa sou kesyon, ki gen fòmasyon sou li e abityèlman kouman sa fèt? E kèlkeswa moun lapolis arete a, li toujou garanti dwa e ke l genyen. E si moun nan gen dè swen ke ka l nesesite, e anba men otorite polisyè vetan, l ap kab toujou pran swen. E men pa gen yon rezon ki di se X oubyen Y ki dwe chwazi ki kote pou swen sa pran. Lapolis, li menm, nan kad de pwoteksyon e bandi an pèsonèlman, e ka chwazi lòt andwa ke l mete l sou kontwòl lapolis pou yo kapab pran swen l. Men un fait est certain, c'est que Se pa paske l se yon bandi, se pa paske l rele X oubyen l rele Y e ke l pa gen dwa a swen ke ka l nesesite. Donk, tout dispozisyon pran pa wo kòmandman lapolis la pou pèmèt ke misye jwenn swen ke ka l nesesite. Mèsi anpil, komisè. Mèsi anpil, komisè. N a gen pou n fè yon ti pale pi devan si genyen plis enfòmasyon sou arestasyon Anel Joseph, chèf gang Vilaj de Dye avèk Machan Desalin. Mèsi anpil, komisè. Se yon plezi, Guerrier. Vwala, komisè Michel-Ange Louis-Jeune, pòtpawòl polis nasyonal Dayiti. Antouka, se plis ke konfime, kounye a nou gen nouvèl la. E, wè, men sa k rele enfòmasyon an. Depi maten, tout moun rete nan kesyon nominasyon nouvo premye minis. Men, aswè a, si on nonm ou al eseye rale nominasyon premye minis, ou ka on ti jan bwè. Sa vle di ke se vre nou pral pran l pi devan nan dezyèm pati a, men jiskaprezan pandan m ap pale avèk ou la, se dosye Anel Joseph la ki kenbe jiskaprezan, paske sa nou konnen ki sa l vle di pou anpil moun, sitwayen sa a ke lapolis poze lapat sou li. Antouka, nou pral eseye, n ap eseye pran reyaksyon popilasyon toutalè, men jan m te di nou an, nou pral eseye gade tou pou m wè si m te kapab pale avèk de lòt moun, men m panse ke sa a se yon mesaj klè li ye, li se yon mesaj vrèman klè pou ke nou te kapab pale avèk dotre moun ki petèt te pwòch misye, dotre moun ki te zanmi l, oubyen pou nou kapab gade èske pandan sa rive la gon posiblite pou ke nou te kapab tou rive konsyantize de lòt moun pou ke gen de bagay ka fèt. N ap pran yon ti poz kèlke segonn, n ap tounen. Gen sa k di se pitit Kapwa yo ye, yo se lave dan. Boukanté lapawòl. Gen sa k kraponnen k ta renmen chape. Sa k san viza, vwayajè nan bwa fouye. Boukanté lapawòl. Gen sa k deside tout bon pran lari, yo p ap pè mal fini. Yo chaje lide nan salon k ap reflechi. Pa gen peyi si nou pa kanpe pou li. Boukanté lapawòl. Chak grenn Ayisyen s on potomitan k ap soufri tonnè devlopman. Li kon Ayiti pa ka fè anyen. Se Ayisyen ki pou met men nan men. Boukanté lapawòl. Sa k ap viv byen lwen pou bati Ayiti. Boukanté lapawòl. Radio Mega. Se Ayiti, Ayiti, se nou ki pou fè. Radio Mega. Mezanmi, ann reyini, pou nou ka ba li lavi. Radio Mega. Peyi nou, se Ayiti, se nou ki pou fè pou li. Ben, mwen konnen ke l difisil pou anpil moun, petèt ki te gen de lyen ansanm avèk Arnel Joseph, piske nan moman n ap pale la, misye toujou nan BLTS vil Okay, e anpil, anpil machin, anpil, vrèman anpil gwo inite anndan lapolis la deja nan vil Okay nan moman n ap pale la. E genyen tou de moun nan MINUJUSTH ki kouri desann. E kite mwen di nou yon verite sou operasyon sa a. Operasyon sa a, se Michel-Ange Gédéon pèsonèlman ki mennen operasyon an. Je reprends. Se Gédéon, direktè jeneral polis lan, ki pèsonèlman mennen operasyon an. Li mennen l jiska bòn fen. E gon estrateji nèg yo itilize. E dayè m ap di w, tèlman gon pwoblèm mwayen, se avèk, byen si, gen de, pa bliye, machin k al mennen operasyon yo, se de machin lokasyon yo ye, se pa de machin lapolis, se de machin ke nèg yo lwe a kredi, silvouplè. Se sa m ap presize l pou nou. M ap presize sa pou nou. E gon dènye mwayen k pou te bay. Mesye, ou wè lapolis la k ap fonksyone la? Zong wi. Zong! Pou dènye mwayen, se sou wout kout fil fèt pou yo ba w yon 25 mil goud. E misye rive nan yon sitiyasyon Michel-Ange Gédéon k ap swiv, men nou konnen lè nèg ap pran, lè nèg ap pran frap, se vre ke nèg toujou ap rele, sa se zafè pa w, men mwen, se zafè gon erè m fè lòtrejou, fò m tou korije l aswè a la. Gon erè m fè, fò m korije l. E m estime ke se yon bagay ki grav. M ap tou pran san m pou m korije l la aswè a. Sa vle di ke kalite operasyon sa k mennen jodi an, se pa yon bagay ki piti. Enfòmasyon vin jwenn. Dayè, gon bagay enteresan. Se yon grenn moun sèlman ki te konnen ke sa yo pral regle a. Bon, gen polisye ki pa t menm konn misye ditou. Sa vle di, menm polisye ki pral nan operasyon pa konnen kiyès. Gédéon te vle asire l ke tout bagay kòrèk. Mwen di w kèlke pa, le fameux Arnel Joseph était pour.